Bonjour mademoiselle. Bonjou mesye. Mwen trè byen, kòman sa ye pou ou? Ala m poze, ou konnen bagay yo. Jis ou ka ban m 2 minit silvouplè si l ap posib. Bon, twò lwen, ou ka pa avanse, avanse pre pre, m pa kèk dyab, m pa kwè m ap manje w. Oh, fò m pè, fò m pè, mari m, mari m ka nan wout la la, fò m pè. Non, jis mari w ka nan wout la, jis si mari w panse w ap pale ak yon moun, si l pa egoyis, m pa kwè jis li ka gon pwoblèm avè w pou sa. Non, non, li menm, mwen t ap pale ansanm avè yon moun la, li gentan panse mennaj mwen, e sa fè m pè pale ansanm avè yon gason. Men l ap posib jis m ka akonpanye w kote w prale a? Merd, sa pa jere m. Misye gon abitid menn, yo lè w bezwen yon monnen nan men misye menn, l ap fè fòkè l pa vle ba ou l menn. M wè kòman m pral jere misye. Pandan la demwazèl sa m ap tou pwofite rive sou misye. Fò m rache 300 peso a nan men l kanmenm menn. Fò m fè sa pase depi la demwazèl lan m konnen li pral pran pòz bòs li bagay sa yo, li p ap refize m. M ap rive sou misye. M gentan wè kòman m ap jere. Bon prale, bon, ou pa pral twò lwen, jis m te ka akonpanye w kote w prale a. Non, m pa rive twò lwen. Monchè, ou pa, m pa kèk dyab, m byen si w ka kanpe la konsa. Sovè m. Oh! Delivrans mwen. Sa k genyen menm? Sa fè lontan m ap mande pou ou wi menn. Monchè m mande pou ou anpil tou wi menn. Sa k genyen menm, pale m de ou non. Ou konnen n atè a, mal vi menn. E wè. Bagay yo pa bon menm non menn. Lapisèn nan pòch ou menn, bagay yo ap byen pase. A ki bò sa menn? Devan m jwenn li la, bagay sa yo atè a m pran li. Ou kwè sa? Wi. Ay, yo menm pou mwen, se kèk sou biwo ou pral travay la. A ki bò sa? May k ap mete menn, blòf. Sa vle di ou konnen fò w met may pou viv. Frechè, gade bon. M ap soulye lakòs lan pye w, bon grenn chemiz ba w ap enjoy ou nan lari a. Anyen menm non, kounye a maten an, okontrè, s on delè menm, s on sovè w ye mwen la. E kòman sa m s on sovè? Kòman sa baz pa m? Eskize m wi demwazèl, m ap fè yon ti pale a bèl bòs la. Sa vle, pa gen pwoblèm. Yo, on chalè m gen la menm, m gen kòm on monnen pou m on 300 peso m gen pou m bay on moun la, m chalè la. E vre? Sa vle di e ou menm ki ka delivre m. Sèl delivrans mwen. Ah, epi m t ap mande pou ou, epi poutan men ak esperyans ou vin sou mwen. Pa gen pwoblèm bòs, paske mwen m s on nèg toujou mache prepare. Sa m konnen w gran bòs ou ye monchè. Sa fè menn yo, ou s on big pou mwen wi menn. M pa ka lage w vre non. Freo, kenbe sa nan men w non menn, pase bagay yo fòkè nan moman men. Monchè. Kenbe 3000 sa nan men w. Yo, 300 m te mande w menn. Non monchè, nèg pa mouye, konprann? Ou konn kòman m jere bagay yo monchè, pa gen pwoblèm. Yo, ou konnen menn ou s on nèg m p ap ka bliye menn. Pa gen danje monchè, pa gen danje. Kisa pa. Pale m de ou menm papa, e madanm ou? Ou konnen nou la n ap met may move lavi, fi ap banm pwoblèm men ap banm move jan, ou konnen bagay yo pa bon. Fanm se konsa wi frèm, fanm depi wè bagay la bon, gade frèm, depi wè bagay yo vin chanje nan menw, gade, e dandi k genyen, pa gen nan menw ankò. E ou menm kòman sa ye menm? Monchè, m pa kache di w monchè, nèg ap byen pase, ou konprann, nèg ap byen pase ou konnen menn. Menn, epi mwen m atè a bòdè, bagay yo e konsa l ye. Men se menm si m pral lage w bò kote m papa, kisa w panse? Ebyen. Of course wi. Ou konn sa w di a? Wi. Bon, ou di madanm ou jalou, mwen m pa nèg ki madanm jalou. Non monchè, ebyen li bezwen lajan, fò m fè lajan, imajine. Li kapab di pou m ap fè fanm pou ou, bay sa ou ap panse anpil pakèt ide. Non, pa gen bay sa monchè, e lajan li bezwen, depi lajan antre, pa chalè monchè. Kenbe mo. Non monchè, ou konnen n pa nwi. Ebyen ok. Ebyen anpil mèsi wi demwazèl. Pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje. Dakò, jere bòs la, yon bon bòs li ye. Pa gen pwoblèm, m ap jere l. Ebyen ok. Ok bon, bèl bòs. Ok, ok, pa gen danje. Mache byen wi. Dakò, jere bèl bòs la. Met lajan nan pòch ou men nou konn devan bay vòlè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wap gade la, son patnè pwoblèm anpil wi. A chak fwa, a chak kote li toujou wè m ap pale ak yon fi, de lè sa l pa devan m pa wè pou l fè m pase wont, m pa konnen. Men m son nèg tou, mwen m toujou mache a lajan sou mwen. Ebyen ou genlè gen anpil lajan. Oh cheri, pa m pa kache di w, m full lajan ou konnen an wi. Ebyen genlè mwen avè w la ka fè wout la. E vre? Wi. Men jis m pa kwè ou ta renmen m pou lajan sèlman. Paske lè m ta rive nan degre lajan ta fini, fò w ka toujou avè m. Non, m pap janm lage w. Ou kwè sa? Non. Men jis, an nou fè wout la, kòm ou di se devan w ap rive, m jis, ann ale m ka akonpanye w, kisa w panse? Ok, ok, pa gen pwoblèm, ann fè l. Ann vire. Men l ap posib m ka kenbe men w? Wi, nou ka fè sa. Ben ok, pa gen pwoblèm. Ayayay, tèt chaje. Shit man, gad kòman m byen pase sou misye man. Si m pa bati plan sa, m pa fè kòb la sou misye non man. Rache yon bèl kòb nan men misye man. Si e pa fanm nan m pa rache l non man. Gad kòman nèg Sendomeng ye man. Si e pa fanm ki pou fè w rache yon kòb nan men yo, ou pap rache l man. Nèg la te mèt big patnè w man. Kou gen pwoblèm ou pa monnen l pap jere w. Epi kou e fanm li likid man. Shit man. Si m pa fè pwojè sa, m pa pran kòb la sou misye. Mèsi Bondye l te gen fanm nan ansanm avè l. Pou jan m t ap mal pase menn 3000 peso sa bòdè. On fanm ki fè m pran l sou misye, fò gon fanm ki manje ladan l kanmenm. M pral byen pase a lady an menn. Shit menn. Mèsi Bondye menn. M renmen tèt mwen wi menn. Si m pa fè eksperyans sa, m pa fè kòb sa sou misye. M pral byen pase aprè midi an menn. Misye p ap jwenn kòb sa non. Misye p ap jwenn li pase misye twò di menn. Se pa konsa m rache l nan men l m pa t ap jwenn li, m ap fè l peye sa. Pase lè w gen blòdè w sipoze jere blòdè w. E pa fanm pou wè, e pa fanm ki pou fè w jere blòdè w. Pral byen pase. Oh shit man, pral byen pase. Mèsi Jezi! Kòman m sove sou misye? Kèt, man, ki kaka misye fè konsa? Jis misye nenpòt kote l wè m nan, man, mwen pale avè yon moun, fò l pale sou mwen pou l ap mande m lajan, man. Misye ap fè. Yo, papa, sa k gen? Oh, sa k gen la, man? Bon bagay. M pa lò non, man. Sa k gen, man? Yo, eskize mwen, papa, pou sa k te pase a, man. Paske mwen gon abitid, m ap pale avè w sou sa, petèt sa m vin kanpe la, m di, ou toujou nan jan sa, fò m met ve w la, men m ka pale ansanm avèk ou. Ou gon abitid, men fò m. Patnè m ou ye, man. Non, men abitid sa fò m kite l. Lajan sa ou wè sou mwen la, men e pa lajan pa m li te ye, baz mwen. Se yon lajan jis se bon pou m ba yon moun. Men pandan w vin pale avè m nan, kòm m t ap pale a dam nan, m pa vle pase wont, jis m te ba w kòb la. Silvouplè, gade pou wè si w pa gentan gate lajan, men jis m kapab. M te di w e pwoblèm m te genyen, baz. M oblije rezoud pwoblèm nan, e pou sa m te Ki kaka misye fè m la menm? Kisa w ap di m la? Kòman fè w ba w lajan kounye a, ou ban m lajan prete? Non, imajine w, avan m te mande w li, m di w se yon pwoblèm mwen te Pa fè m bagay konsa menm. Ou gon stil nan ou menm. Chak kote w pale a yon fi, ou toujou ap vin mande m prete lajan menm. Si e nan moman m gen pwoblèm nan, baz, m oblije. Èske se yon may èske se yon may ou gen pou sa menm? Non monchè, se paske e patnè m ou ye. Si w pa patnè m, èske m ka mande lòt nèg? E paske e patnè m ou ye. Si w pa patnè m, m pa ka mande lòt. Men ou konn fè yon abitid, papa, ou konn bagay la fè yon abitid. Chak kote w wè m, ou toujou ap wè m pale a yon fi. M pa konn se te wont ou vle fè m pase, m pa konnen. Pa pwoblèm wont, m konnen w gen lajan, pa vre? On gran bòs ou ye. Si m gen pwoblèm e patnè w mwen ye. M se yon gran bòs vrèman, men si w bezwen lajan nan men m, ou ka rele m nan telefòn, ou konn nimewo telefòn mwen, w ap rele m, jis w ap mande m kòb la, men ou pa ka jis wè m ap pale a yon fi konsa, jis ou pale sou mwen ou di pou m prete w lajan, menn. Ban m di w, mete w nan plas mwen. Si w bezwen m, epi ou jwenn mwen fas a fas avèk nan telefòn, E pa jis mete m nan plas ou, men ou pa t konn si m te mache ak kòb sou mwen. Men ou te ka di m ou pa gen, si w di m ou gen, paske Men si m di w m pa t gen sa m t ap fè la, e wont m t al pase devan fi a la. Non, pase wont non, e gran bòs ou ye, ou dwe kanpe an gran bòs tout jan. Men ou gade pou wè, men fè tout mwayen posib pou wè si w jere m lajan, men m ka bay moun lajan. Dezole brother, dezole paske pou pwoblèm m te pran nan men w, m jere pwoblèm nan. Men kilè w ap fè m jwenn lajan men m bay mèt lajan lajan. Monchè, m pa ka di w anyen non paske m pa sou anyen, m te di w sa avan m menm mande w li, m di w m pa sou anyen. Si m pa sou anyen, m pa ka di w men tèl lè m pral jwenn li, kote m pral jwenn li m ba ou. Men freo m pa kache di w gade pou wè, fè tout mwayen posib, m pral pale avè moun nan, kòm se yon moun nan li pa yon moun ki blou tou, m pral pale avè l li kapab konprann mwen. Fè mwayen posib ban m lajan. Se poutèt sa m te kanpe sou tè la, m te wè m te pale ansanm avèk ou. Dezole paske m te di w sa, m te di w sa m pa sou anyen, si m pa nan travay m pa sou anyen kote m pral jwenn li m ba ou. M lage cha menn, ou gen move abitid w apa. Sa yon fason m te ka jere sa, lè w benyen lajan. Yon blòdè rete yon blòdè, lajan pa ka deranje m. Lajan pa ka deranje m, lè w bezwen m konsa men w sipoze rele m. Jis m lage cha, e petèt sa m te vin la m te baze m la mwen si m te ka fè yon pale ansanm avèk ou. Ebyen pa chalè non. Kenbe mo, gad si w ka fè m jwenn bay yo. M pa konnen nenpòt lè a m ap jere sa m wè si m te ka ba ou l. Kenbe mo papa. Se misye la, m pa konprann misye menm. Antanke patnè m, m mande w 300 peso, ou ban m 3000 peso, m pa mande w tout kòb sa, w ap pran pòz bòs ou wè fanm kounya kounya pou ap vin ban m chalè non monchè. Misye p ap jwenn kòb sa non menn.